Jwe n ap jwe, refè l ankò. Ann al tande vwa jenès maskilen an k ap plenyen deyò a de medam yo. Ann al gade pou nou pou premyè pati a. Kòm m wè misye la a, ban m tou pran misye. Zanmi m, di popilasyon an de kisa w ap plenyen de medam yo deyò a. Monchè, m oblije retire linèt la paske fòk yo wè zye m. Monchè, medam yo gon mòd y ap di ba yo tout. Mezanmi, si m te gen tout, m t ap kite w mande l? M t ap ba w tout afè w wi. Sa w wè m ba w la, sa w jwenn nan, e li m genyen. Reziye w avè l, madanm. Zanmi m, sa k ap fèt? Aba nou, chèf. Monchè, di nou non, kòman bagay yo rive sou ou deyò a parapò a medam yo? Monchè, sa k plis rive sou mwen nan moman, nou bouke tande kou l fè katrè m prale a. Just di nou ou anvi, n ap konprann sa. Zanmi m, ou anfòm? Plis k anfòm. Di nou kòman bagay yo rive sou ou parapò a medam yo? Monchè, m pa renmen lè medam yo ap pete anba m. Ann al gade pou n wè sa misye genyen. Asireman se medam yo k ap ba l pwoblèm. Ann gade. Zanmi m, ekskize m wi. M wè w ap reflechi anpil. Ka di m sa k pase? Aprè lanmou e pwoblèm yo twòp pou mwen, m pa ka sipòte mwen menm. Gen lòt pawòl toujou. Zanmi pa m, e di gason w ye? So, fò fè bagay yon lòt jan menn. Sa w genyen zanmi m? Ou te mèt pale. Monchè, medam yo gon pwoblèm menn. Lè w fin fonksyone avè yo, y ap mande w kote kilòt la ye. Just di m pa t regle anyen. Se byen manje m pa byen manje, tèlman y ap fè rasis ak kòb yo. Yo, bro, sa k ap fèt? Anfòm, koze, jwe n ap jwe. E vwa jenès maskilen an ap plenyen anpil deyò a paske medam yo ap bay pwoblèm. Di nou sa w gen nan djakout ou non. Mwen, pi gwo pwoblèm pa m, medam yo m ap di nou sa. Pa mande m èske m gen mennaj. Paske, m pa wè mwen menm ki pral ba w manti. E verite a p ap bon pou nou si m di w wi m gen mennaj. Men misye pale pawòl la.